Prière du matin du dimanche 14 mars 2021. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la. Mwen leve non w byen wo, mwen egzalte non w, mwen louwe non w, ô san lanfè, ô Dieu d'amour, Dieu incomparable, Dieu de miséricorde, tout glwa, tout onè pou ou menm pou tout tan ak pou tout tan. Mwen beni non w Senyè, mwen egzalte non w, mwen louwe non w, mwen leve non w byen wo, Dieu des dieux, Seigneur des seigneurs. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou anvè mwen, anvè fanmiy mwen yo, anvè antouraj mwen yo, anvè tout moun mwen rekonèt e anvè limanite antyè. Mèsi Senyè paske w renmen m. Mèsi o Dieu d'amour paske w toujou pran swen m. O Pè adorab, nan bon maten sa, mwen pwoche devan twòn de gras ou pou mwen louwe non w paske w te pèmèt mwen te pase yon joune anba pwoteksyon beni w yè, ou te pran swen mwen, ou te dirije mwen nan tout sa mwen t ap fè, ou te kondwi mwen, ou te mete gras ou sou mwen Senyè, ou te pèmèt mwen reyalize aktivite mwen te genyen pou m reyalize e ou te dirije mwen nan tout desizyon, ou te pèmèt tout bagay sòti an byen. E konsa, m ap di w mèsi osi, Senyè, pou chak grenn moun, espesyalman nan limanite, ou te pèmèt ki te pase yon bòn joune, ki te gen gras ou sou li. Ou te pèmèt yo reyalize anpil bagay, jwenn anpil gras, e kè yo kontan nan maten sa. Mwen di w mèsi pou yo menm, Senyè. Ou di nan pawòl ou, di w mèsi pou tout bagay. E osi mwen di w mèsi pou sa ou te pèmèt ki jwenn yon eksperyans oubyen yon aksyon diferan ou di ou doulourez. Mwen di w mèsi paske ou se yon Dye ki tèlman bon, menm nan sa ki doulourez, menm nan tristès, ou chèche yon bagay, ou pèmèt yon bagay ki byen reyalize nan lavi nou. Paske anpil fwa se malè yo ki koz nou jwenn yon byen pi devan. Konsa nou di w mèsi pou tout bagay. Mèsi pou chak sa w te pèmèt nan lavi chak grenn imen nan limanite antyè ki te pase yè e ki pèmèt yo jwenn yon nouvo jou maten an pou yo kontinye adore w, yon nouvo opòtinite, Senyè. Gen anpil nan moman sa ki pral legliz, genyen ki pral travay, genyen, o Dye Toupwisan, ki pa nan ni youn ni lòt, men konsa nou mande w mete gras ou sou yo, Senyè, mete yon swaf nan yo menm pou yo konnen se ou menm ki nan ou ki gen lavi, se nan ou ki gen solisyon, e menm lè gen doulè, nou sou yon tè ki melanje, men ou toujou la avèk nou nan tout bagay, o non de Jezi, amèn.